Gen moun ki kwè nan destine, menm jan gen lòt tou ki kwè sa depan de nan fanmi ke w leve. Kisa ki desten? Chak moun bay definisyon pa yo an fonksyon de eksperyans yo. Pam Production présente Le Destin. M pa yon blofè, chouchou. Serye, m pa yon blofè. Menm si w wè m ap ri, m pa yon blofè. Ou pa bezwen pè m. Premye fwa m fè zanmi yon moun ki pa legliz wi, m ta swete w pa fè m wont. Ou mèt kwè m, fè m konfyans. M renmen w tout bon. Une nouvelle série écrite par Jocelyn François, inspirée de faits de tous les jours, à regarder absolument sur canal YouTube Nini. Enpòtan, men non moun serye, bèl bezwen fè yon bagay serye avè l, baz. Serye, bro. Sa w ap di an la, Jezi k konnen. Yo, enben frè pa m wè w pap kite papa, yo m ba w bak. Brother, m ap fè w fè konesans avè l. Talè m fè konesans yo, m ap kontan wi. Le destin. Pa gen moun ki konnen ki jan veritableman lavi w pral fini. Bonswa manmi. Kòman w ap gade m konsa? Pitit mwen, dat sa w sòti a, kounye a w parèt. Manmi, makèt sa yo, e pa ti fil non pou m peye, e pa ti fil m pran non. M fatige wi paske m fin achte bagay ki fè m pe. M te bezwen yo. Enben ok. Pa ti fil non, ou konn tande fil la long wi manmi. Fil la long? Wi long wi. Li long? Enben ok. E pa dat m tap menm m ta renmen vin fatige. Fè ti lekti tande. Gen ki byen kòmanse, gen ki bwate nan wout, gen ki repanti apre anpil vire tounen, genyen tou ki aksepte repanti apre anpil move eksperyans. Men tou pafwa, ou oblije replonje paske ou gen enpresyon ke w pa gen lechwa. Psst! Ke m pale w silvouplè? Bonswa. Bonswa. Ou pap fonksyone? Fonksyone? Wi, se pa chè, 50 dola. Se ki kote w ap jere sa? Li pa twò lwen non, se lakay mwen. Kay la tou pre a la. Tou pre a la? Le Destin avec actrice Love, Nini Petit, Top NG, Andris Lopé, Ankous, Huguette Denis Petit Frère, Evansley Delva, and many more. Le Destin à regarder absolument.